Gen yon gwo skandal ki eklate la nan mitan jwè entènasyonal fransè yo. Ebyen, jwè sa yo, yo trè koni, yo trè popilè tou. Ebyen, jwè sa yo, yo menm, aktyèlman la, yo dozado. Kote nèg yo vrèman nan difikilte, franchman, anpil dosye pale, anpil gwo revelasyon fèt. Franchman, bagay sa fè yon skandal nan mitan nèg yo, nèg yo dozado. Ebyen, bagay la kisa li ye menm? Ebyen, selon frè Paul, ebyen, misye li menm li avili frè li, pwòp frè li, misye mete tout dosye deyò, yon pakèt bagay deyò, bagay nou pat konnen deyò. Ebyen, kisa misye ye menm? Misye li menm, misye avili frè li, misye di konsa ke Paul li menm, li pran pòz li zanman Mbappé, pandansetan misye nan relasyon entim ansanm avèk manman Mbappé an kachèt. So, misye menm ale pi lwen tou pou l di ke Paul al eseye, misye kontakte yon sòsyè oubyen yon bòkò pou kapab fè espedisyon oubyen maji oubyen batri, jan nou kapab di l lan, ebyen pou kapab fè yon jan mete Mbappé chita, pou kapab fini ansanm avèk Mbappé nan kesyon foutbòl. Sa vle di, men kisa k ap fè aktyalite la. Franchman, jalouzi nèg yo ale trè lwen. Jiskaske ou vle wè mal pou nèg la. Deklarasyon sa yo se frè Paul k ap di yo, k ap met dosye frè l deyò, k ap avili frè l. Misye menm ale pi lwen pou l di ke Paul se yon trèt. Misye trèt anpil. Misye te menm vle kite l mouri tou. Franchman, se pa de skandal, se pa de pawòl ki p ap pale sou jwè entènasyonal fransè sa a.